Bonjou, bonswa tout Ayisyen ki nan 4 kwen mond la. Mwen salye nou. Mwen pa bezwen mande nou kòman nou ye, paske m konnen. Mwen konnen, avèk jounal, avèk nouvèl fen semèn nan, gen anpil moun ki pa an pè, gen anpil moun ki an tristès, gen anpil moun ki an chagren. Mwen swete nou kouraj, kouraj ak fanmi moun sa yo ki pèdi lavi yo, sila yo tou ki blese sou kabann lopital, gen espwa toujou. Men pi mal se sa ki mouri yo. Mezanmi, m ap di nou. E mwen p ap di pastè a pa gen rezon pou te fè sa l fè a. Men m ap di pastè a fè erè nan sa li fè a. E konsa m ap pote yon konsèy pou chak grenn. Se pa paske m se yon gwo konseye, se pa paske, men lè m ap analize bagay yo, lè n ap gade jan peyi nou ap dewoule, avèk jan mond la ap fonksyone pou le moman, e pou byen di, nou wè ke nou se yon nasyon ki vann. Ok? Nou se yon nasyon ki vann. Donk, n ap mande avèk chak moun ki genyen pouvwa, ki genyen kapasite pou reyini kèk moun devan yo, depi plis ke 10 moun. Jan de bagay sa yo, pa eseye lanse yo, paske se pa nou ki la e pou jan de konba sa yo. Ok? Pou jan de konba sa yo. E n ap di pastè a, ki se pastè Marco, li fè yon erè, li te manke reflechi de sa l ta pral fè a. Paske, premyèman, sa l ta pral fè a, li pa gen rapò a legliz. Li pa gen rapò a legliz. Paske legliz la se yon ti gwoup moun li ye. E bandi yo, yo menm, yo gen zam nan men yo. Imajine w, pafwa nou di lapolis dèyè bandi yo, bandi yo pa soti, yo pa pran lari, men yo toujou gen zam, yo toujou gen katouch. Imajine nou. Sa vle di, bagay la la. Sa vle di, se yon kou ki byen moute. Men, si nou menm popilasyon an, nou pa gen zam nan men nou, nou pa ka al parèt devan bandi yo, bandi yo ap toujou asasinen nou. Mezanmi, ban m di nou. M di sa deja, nou se yon nasyon ki vann. An nou fè prekosyon pito. An nou pwoteje tèt nou. Wi, sa ka fèt. Popilasyon an ka demantle bandi. Li ka demantle l. Men, se pa 3 grenn moun. Se moun ki pou pran, se tout peyi a, tout peyi a antyè ki leve kont bandi, ok. Petèt nou ka jwenn yon solisyon. Men si se pou di w se yon ti pati moun ki pou pral fè sa, l ap toujou genyen gwo, gwo, gwo konsekans. Mezanmi, ann gade byen pou nou wè ke nou pa gen gouvènman, nou pa genyen moun k ap defann nou. Ok? Donk, nèg sa yo se kidnapè pouvwa yo ye. Se kidnapè pouvwa yo ye. Ok? an konplisite avèk Oksidan an, k ap travay pou yo, se konsa l ye. Men elas, pa gen yon bon moun ki ka pran tèt peyi a, ki ka pran tèt popilasyon an pou bay nèg sa yo sa yo merite. Elas, se yo ki chèf, se yo k ap dirije, ebyen nou menm se kite rèy yo tonbe, se kite pouvwa yo tonbe pou nou konnen sa pou nou fè. Men moun sa yo, m ap mande tèt mwen, si ta gen yon eleksyon, nan kanpay moun sa yo ap pase bay 1000 goud, eski popilasyon an pral manje 1000 goud sa yo? Se sa m ta renmen. M konn tande yo di bèf e grangou fè bèf manje lanman. Ha! Mwen si m ta nan plas nou, lanman sa m t ap resi pa manje l. De nèg kou Estivenn Benwa, nèg kou Ariel Henry, nou konprann? Nèg tankou Nenel Cassy, tankou Don Kato, e sa m wè li. M wè li manke, m wè l manke gen nanm. Paske m wè l toujou ap pran entènèt la, moute sou TikTok, l ap vin defann tèt li. Pa gen pòt a sòti. Si se yon popilasyon tankou nou te tankou pèp afriken an, tankou nèg tankou Don Kato li menm sa a se djòb pou l ta jwenn se ta, si l pa ka fè bagay prive pa l fòk djòb pou l ta jwenn anndan peyi sa a se ta bale lari. Konprann? Antanke moun ki soti nan mas pèp la, pèp la te kwè nan ou. Konprann? Mesye, Jovenel jèn ti gason wi l te ye. Jèn ti gason wi. Hein? Nou sèmante sou vi nou. Depi l ale l kite pouvwa, depi li bagay. Tout bagay ap vin nòmal. Epi jounen jodi a se konsa pou yon peyi devni. Pi gwo, sa k pi fasil pou pèp la se yon katouch. Mesye nou sanwont. Nou fè moun, nou bay moun degoutans. Wi, nou bay moun degoutans. Nou bay moun degoutans. E mwen menm, si e mwen ki te nan plas nou, m t ap wont pou m vwayaje nan peyi etranje yo. Pou m pral di ke m se senatè, m se sesi, m se sesi lotbò. Nou se nèg ki ta dwe rete la nan kwen Ayiti pou nou rete yon kote pou nou ret mouri oubyen pou nou fè tout sa n ap fè an Ayiti. Nou pa ta dwe pran avyon pou nou prale nan mitan moun. Paske nou menm mesye nou sal anpil wi. Nou sal wi. Humm. Tout jounal sa yo, tout videyo sa yo, yo la wi. Deba n ap fè nan radyo ke Jovenel pa gen dwa wè tèl, tèl, tèl mwa wi. An swadizan ke nou pwal fè sa ki pi bon an. Se nou ki pi bon. Nou pwal fè sa ki pi bon an. Youri Latòti, tout nèg sa yo, popilasyon an dwe ba yo ban. Ba yo ban. Ok. 1000 goud moun sa yo pa gen dwa ta sove nou. Si nou se yon pèp ki gen santiman. Kòman? Jounen jodi a, yon plat manje difisil pou nou jwenn, men yon katouch pi fasil. Pou nou pran yon katouch. Pou nou pran 3, 4, 5. Pandan ke yo di y ap travay pou nou. Donk, fò nou ta wont tou. Ak pwopozisyon Ariel Henry, ak pwopozisyon e fòs militè w la, fò w ta wont. E pa yo vini, kisa yo di w? Yo pa pral goumen ak gang pou nou. Yo pa vin pou sa. Men yo vin fè milyon. Mezanmi, lame a vle travay. Polisye yo vle travay. Si nou te vle ede pèp la, avèk polisye yo, avèk lame a, nou t ap ba yo sa yo mande yo a, mande nou yo, epi pou nou bay yon peryòd de tan pou yo travay. Men poutan, se pa sa li ye. Se vre, genyen polisye ki nan gang, ki an konplisite avèk gang nan. Èske nou menm leta tou nou pa konplis? Si pa egzanp n ap ba yo 15 mil, n ap ba yo, si pa egzanp n ap ba yo 50 mil goud pa mwa pou travay yo, lè nou pran 4, 5 mwa, nou pa peye yo, kisa yo manje? Kisa madanm yo ak pitit yo manje? Èske nou pa konplis? Enben se sa k koz, se sa ki pwouve, ki moutre aklè, nou p ap travay pou pèp la. N ap travay pou boujwazi a vin pi rich, pou se li k gen toujou gen monopòl peyi a, pou se li k toujou gen dwàn yo nan men yo, pou se yo menm ki toujou genyen sèl chèf fè e defè, pou oksidan an pase lòd li vle. Se sa n ap toujou vle. Men sa fè mal. Sa fè mal jis o kè. Pou se konsa pèp la ap fini. On pati ap mouri anba men dominiken, pa gen moun ki pou pale. Si nou nan peyi nou, pa gen moun ki pou pale pou nou, se pa nan lòt nasyon ki pral gen moun ki pou pale. Elas. Desalin pa t travay pou sa a, pou Ayiti sa a m wè la a. Desalin pa t travay pou Ayiti sa a m wè la a. Trump te di Ayiti se yon tou vye bagay. M pa bezwen di mo l te itilize a. Nou pwouve l aklè. E se pa popilasyon an tou non. Se nou menm nèg politik yo menm. Nou se sa k ap tonbe nan tou a menm menm menm. Paske nou pa pwouve pyès prèv. Menm a 5 pousan. Nou pa posib, nou pa moutre ke n ap travay pou peyi Dayiti. N ap travay pou enterè pòch nou. Se sa k fè moun tankou Mèt Dorval pa ta ka viv nan mitan nou. Nou t ap toujou fizye l. Moun tankou Jovenel pa t ap ka viv nan mitan nou. Nou t ap toujou fè fizye l. Paske yo menm y ap chèche sa ki bon pou peyi a. Moun tankou Eric Jean Baptiste, k ap ede fanmi, k ap kreye inivèsite. Li pa t ap ka viv sou tè sa a. Jounalis tankou Diclè pa t ap kapab. Neyemi pa t ap ka viv nan mitan nou. Se manje. N ap toujou manje moun ki soti pou fè, pou di sa ki byen pou chanjman peyi sa a. Nou fè wont. E m kwè se nan nou menm wi, ras nwa sa a. Kè sal sa a ye, soti. Pase nou gen yon vodou, nou di se vodou ki pi gwo, ki pi bon relijyon nou, se li ki se pa nou, se li ki. M pa wè sa vodou sa a itil nou. Sa l itil nou? Si vodou sa a, se li menm n ap itilize a, se li menm k ap fè nou vole nan nwit pou n al bwè pitit frè nou an, sa l itil nou? Se li menm k ap fè nou vole bann chanprèl leswa, frè nou an gen yon pitit li ki malad, li t ap pran lari, nou kontre avè l, nou manje l. Sa l itil nou? Se vodou sa nou itilize pou nou detounen frè parèy nou an paske l fè yon ti bak sirèt, li gen yon ti bak sirèt, nou menm nou pa gen anyen menm. Sa l itil nou? Daprè mwen, m wè se bagay vodou sa, se yon pakèt moun sòt ki pratike l. Paske se menm vodou sa, se menm vodou an nou ki relijyon nou an wi. Nèg sa yo ki nan palman k ap maltrete nou, k ap bagay, se menm vodou sa wi yo itilize pou yo toupizi nou, pou yo bwè san nou. E menm yo menm wi. E menm li menm yo itilize. Humm. Mwen k ap pale avè w la, m se yon viktim de vodou sa. Se paske Bondye nan syèl la m te gentan genyen l nan vi m. Ok. M se yon jèn gason ki fè 3 aksidan. 3 aksidan. 2 aksidan machin, yon aksidan moto. Men gras a Dye m toujou soti vivan. Sen e sof. Si se te tenten vodou sa m tande n ap pale, nou toujou ap pale de li a, paske m wè se vodou sa a ki fè, imajine w, nou fè masak sou masak. Se vodou sa a ki fè nou gen kè sal sa a. Se vodou sa a. Imajine w, jenn gason debake nan yon katye ki genyen dè milye de moun, fè yo pati kite kay yo, yo mete dife nan kay yo, yo kraze kay yo, yo fè tout bagay. Sa pa enkyete nou. Se menm vodou sa a, nèg sa yo ale, yo mete bagay sou yo, e menm vodou nou pran nou di ki se relijyon nou ki pi bon relijyon an. Se menm vodou sa a. An li son bon relijyon konsa epi se non youn ap tire manchèt sou lòt pou ki rezon? Pou ki rezon? E wap gade nan nou ayisyen an menm ki gen espri salte sa wap gade menm anndan legliz menm nan pwotestan an toujou ou wè ke pastè ap voye choute sou lòt. Tankou se nou menm sèvèl nou gate menm sèvèl nou pa gen anyen k serye ladann, nou pa gen anyen n ka fè ke detwi moun frè parèy nou k ap fè efò. Se detwi moun ak bouch nou. Mezanmi, ann chanje metòd sa. Metòd sa pa bon pou nou. Li pa bon pou nou. Se moun. Pou ki rezon 10 000 dola vo pi enpòtan pase yon moun? Pou ki rezon? An paske m nan nesesite, yon moun vini vin ban m 10 000 dola, al fizye entèl pou li. M konn kijan moun sa te fè fèt. Pafwa w fin fizye moun nan, moun nan inosan. Pou ki rezon? Mezanmi, Ayiti mande nou yon chans. Bay peyi a yon chans non. Ti jèn yo ta dwe. Jan ke jèn gason, jèn fi ayisyen plis fikse sou vwayaje. M ap viv Chili, m pa wè sa konsa non. E yo menm yo gen libète, yo gen yon viza espesyal Etazini. Se yon bagay yo annik fè, yo aplike l sou telefòn yo la, yo rale laptop yo, yo rale telefòn yo la, yo aplike l. 24 èdtan, yo gen viza, yon viza elektwonik. Yo pa tèlman enterese jan nou enterese a non. Ki sa k pase? Peyi yo. Yo pa tèlman gen foli pou yo imigre nan lòt peyi. Paske y ap viv nan peyi yo, yo viv alèz. Yo pa viv pou fè moun wè. Yo viv a sa yo genyen. Men nou menm se diferan. Elas. Souf pou Ayiti.